Pou ki moun palè kristal sa? Se pou mwen ak Jezi Kris. Pou ki moun fotèy an nò yo? Se pou mwen ak rachte yo. Annou redi pawòl sa ankò. Pou ki moun palè kristal sa? Amèn. Se pou mwen ak Jezi Kris. Wi, m di pou ki moun fotèy an nò yo? Se pou mwen ak. Annou redi pawòl sa ankò. Pou ki moun palè kristal sa? Wi, se pou mwen ak Jezi. Pou ki moun fotèy an nò yo? Se pou mwen ak rachte. Di se yon bèl palè, se yon bèl palè, Kris. Oh, avèk anpil chèz an nò pou tout moun ki vle ale avèk Senyè. Di se yon bèl palè, se yon bèl palè, Kris. Wi, avèk anpil chèz an. Amèn, wi. Pou tout moun ki vle ale avèk Senyè. Di pou ki moun palè kristal sa? Wi, di se pou mwen ak Jezi. Pou ki moun fotèy an nò yo? Wi, se pou mwen ak. Leve men w di se yon bèl palè, se yon bèl palè, wi. Wi, di avèk anpil chèz an nò. Amèn, wi. Pou tout moun ki vle ale avèk Senyè Jezi. Pou ki moun palè Kris? Kite Bondye beni w la menm. Se pou mwen ak Jezi. Pou ki moun fotèy an nò yo? Wi, m di se pou mwen ak mwa. Leve men w di se yon bèl palè. Se yon bèl palè, wi. Wi, m di a. Mizisyen yo, Bondye beni w. Pastè Marc-Edley, Bondye beni w. Kan adorasyon an, Bondye beni w. Legliz la, Bondye beni w. Kèlkeswa kote w ye, leve men w di pawòl sa, amèn, wi. Wi. Jerizalèm, Jerizalèm nan bèl anpil. Wi, li pi bèl pase dyaman.